Nou te anonse li nan tit yo, lapolis arete 2 endividi nan Konatel nan moman yo te vin pote lèt demann sibvansyon nan enstitisyon sa a sou non premyè dam repiblik la Martine Moïse. Chèf pakè tribinal sivil Pòtoprens lan, mèt Clamé Hochman Daméus, li poko an mezi pou revele idantite 2 endividi sa yo pou pa antrave ankèt la. Yon ekstrè nan mikwo Sabine Jean Etienne ak Jean Naël Duvernay. Jodi a, mwen genyen, pa egzanp, premyè dam nan, donk, premyè dam de la Repiblik, ke de moun oze yo, sou de fos asosyasyon, fos idantite, ap itilize kat pwofesyonèl de konpetans premyè dam nan, e yo itilize fos sinyati premyè dam nan pou y al soutire lajan sou de antrepriz, sou de enstitisyon leta e vwa enstitisyon prive de ministè. Donk, li, jodi an la, nou genyen nan men nou 2 moun ke nou arete nan kad ankèt sa ke n ap mennen sou 2 moun k ap itilize fos sinyati e k ap itilize kat premyè dam nan pou yo genyen lajan, ramase lajan nan de ministè, nan de enstitisyon. Donk, pou nou pèmèt ke popilasyon okouran de sa ke de moun ap fè kòm aktivite kriminèl, ke n rele fo e usage de faux, donk nou te se aske pou nou mete laprès okouran de sa yo. Jodi an la, nou gentan genyen 2 moun ke n arete nan dosye a. Ankèt la ap kontinye e tout moun ki enplike nan dosye sa a. Kote ke si m ap montre nou la a, n ap wè 2 moun ki itilize kat premyè dam nan e y ap itilize 2 fos kat, yo menm fos sinyati pou yo arive soutire lajan nan ministè e osi dan dè enstitisyon otonòm di. Se kiyès, kisa, ki pèn k ap menase moun sa yo si toutfwa lajistis ta jije yo efektivman koupab de fè sa yo? Trè byen. Nou genyen yon rejim de sanksyon. Rejim sanksyon penal la, li prevwa antre lè zatik, donk, 114 e swivan kòd penal ki trete kestyon fo e usage de faux. Dan se ka, otomatikman yon moun tonbe nan ka sa yo, ou riske de pèn de travo fòse a tan e poukwa pa menm de pèn de travo fòse a pèpetite. Sa depan de ka, de gravite ka. Nan yon ka konsa, nou gen de moun la ki ka riske de kondane de 9 an jiska 15 an de prizon. Èske moun sa yo gen yon rapò ak Palè Nasyonal? Kòman yo fè rive jwenn kat pwofesyonèl premyè dam nan? Bon, ekoute, la première dame est une personne publique. Une personne publique, li pa oblije fòk moun nan nan Palè Nasyonal pou yo ta jwenn kat premyè dam, paske moun nan ap toujou gen aksè, paske yon moun ki vini nan Palè Nasyonal kapab genyen kat premyè dam, premyè dam nan gen dwa tou deside li p ap konnen. Yon moun ka mande l kat kòm premyè dam, li pataje kat li. Mentnan, moun nan gen dwa al distribye l, gen dwa fè fo, gen dwa itilize l kounye a, li fè dotre kat ki sou non premyè dam nan, men ki pa gen rapò avèk vrèman kat konpetans, la vrè kat konpetans premyè dam nan. Sa m rele lorijinal, kat orijinal premyè dam nan. E se nan ka sa ke nou ye la a. Donk, m pa pral di moun nan oblije ap travay nan Palè Nasyonal, paske m pa gen dwa gentan byeze ankèt mwen an. E li enpòtan tou pou m pa oblije gentan kouri site non. Donk, m pa ka di èske moun nan, moun sa yo nan Palè Nasyonal ou non, men se de moun ki itilize des associations fictives e yo fè de fos kat sou non kat orijinal premyè dam nan pou y ale soutire de lajan dan des enstitisyon leta. Pa egzanp, premye ka ke nou gen nan menm la, se de ka Konatel, kote ke de moun k ap mache al de lajan, e m genyen tou dot enstitisyon, dot ministè ki gentan sou ankèt deja, san ke m pa ka revele non yo la a, pou sa pa kreye pwoblèm a ankèt ke m ap mennen an. E kote moun sa yo kounye a? E aktyèlman mwen genyen 2 moun ke m arete toujou, e yo nan pakè a, men n ap pèmèt ke m pa ka ba nou idantite yo, pou m kapab pwoteje ankèt ke m ap mennen an pou le moman. Èske ki kote yo arete moun sa yo? Moun sa yo, yo arete deja nan Konatel. Se swit a enfòmasyon ke pakè a te genyen de Konatel etan, e n te rann nou sou lè lye an ijans, e aktyèlman. nou kòmanse arete moun e pami yo nou gen 2 ki deja nan men lajistis. Konsèvatwa Nasyonal Jenès Ayisyen an remèt bay Palman Ayisyen vandredi 16 fevriye a yon ansanm avan pwopozisyon lwa. Daprè vis prezidan afè administratif Chanm Depite a, Myriam Amilcar, ansanm tèks sa yo genyen plizyè palmantè ki pral travay sou yo pou transfòme yo an pwopozisyon. Yon ekstrè nan mikwo Fedner Confident ak Moïse Wilbridge. Jodi an se yon bèl okazyon kote ke nou akonpanye de direktwa Observatoire de la jeunesse haïtienne ki yo menm ki yon estrikti nan sosyete sivil lan, jèn ki genyen yon ansanm de avan pwojè de lwa ke yo menm yo te vle depoze nan parleman, men kòm ou konnen nan pwosedi lan, yo pa gen de rantre o nivo de parleman, konsa yo te vle pase pa de parlemantè ki pou ta pote dosye sa yo pou yo o nivo de parleman. E pou sa te fèt, yo te vle fè l de manyè solanèl, kote yo envite de jèn o nivo de tout peyi an, ki on santèn ki vini la ansanm, nou se an senbolik pou remiz de tèks sa yo e de depite, de senatè ki angaje yo pou kapab transfòme avan pwojè sa yo an pwopozisyon de lwa e ki pou pèmèt ke yo kapab vote o nivo de parleman ayisyen. Obsèvatwa li genyen anviwon 10 avan pwojè, men sepandan genyen o nivo de parleman genyen 4 parlemantè ki senatè Diepi pote, ap pote 3 pwopozisyon, mwen menm depite Amilcar n ap pote 2, genyen depite Louis Marie Bonhomme k ap pote yon pwopozisyon. Donk, ofèt, gen senatè Nenel Cassy tou k ap pote. Donk, kite m kite Stanley li menm ki enpe manyen kesyon yo an tèm de pwopozisyon e k ap di nou, ofèt, rès moun k ap, parlemantè k ap pote pwopozisyon. Men sepandan, nou konnen ke gen anviwon 10 pwopozisyon de lwa ke sektè a yo menm yo travay sou yo e ki remèt. Donk, swit a pral fèt avèk kabinè teknik tou pou travay sou avan pwojè sa yo pou pèmèt ke yo transfòme yo o nivo de palman. Direktè egzekitif Obsèvatwa Nasyonal Jenès Ayisyen Stanley Augustin eksprime satisfaksyon l sou dewoulman rankont sila. Li eksplike sa pran yo anviwon yon lane pou travay sou tèks sa yo ki ale nan sans enterè jenès la. Stanley Augustin di kabinè teknik Obsèvatwa pral travay ak plizyè palmantè k ap ede yo pote tèks sa nan kad transfòmasyon yo an pwopozisyon lwa. Yon ekstrè nan mikwo Fedner Confident ak Moïse Wilbridge. 1 an kote nou te deside pou nou kapab an atelye òganize yon ansanm de rankont avèk de strikti de jèn pou nou kapab dabò gade kisa ki pwoblèm ki gen anndan sektè a e pa rapò a ansanm de pwoblèm sa yo ki pwopozisyon ke nou ka fè. Kòm gwoup de presyon ki anndan sosyete sivil la k ap defann enterè jèn, nou te panse l pa enpòtan sèlman pou n fè presyon sou Leta pou mande, men fò nou pwopoze Leta e wè kijan n kapab akonpanye l nan travay ke l ap fè yo, e se sa k fè nou menm n ap akonpanye palman an nan travay pou yo lejifere a. Nan sans sa a, nou gen yon dizèn tèks de lwa efektivman ke n depoze, jan ke youn nan depite, vis prezidan an, Myriam Amilcar, ap sipòte inisyativ sa a e ki gen yon ansanm de tèks l ap pote e anonse sa, e gen plizyè tèks. E m kapab ba w briyèvman kèlke tèks ki enpòtan e tout tèks yo konsène lajenès. Gen yon tèks ki gen rapò a kreyasyon biwo nasyonal pou lanplwa dè jèn. E pandan nan konsiltasyon ke nou te gen o nivo de palman pandan ane 2017 la, sitou an oktòb, nou te konstate gen nan lwa de finans lan yon estrikti ki kreye o nivo de ministè jenès, spò e aksyon sivik, ki se biwo nasyonal pou lanplwa dè jèn, ki kreye e gen yon fon ki disponib pou li la anndan bidjè a. Ò, pa gen okenn lwa ki reji fonksyonman oubyen òganizasyon estrikti parèy. E donk nou te panse l enpòtan pou n te kapab tou pwofite, si gen fon sa ki la, men di, men kijan pou l òganize, men kijan pou l kreye. Donk se youn nan tèks ke n gen yo. Nou gen plizyè lòt tèks, gen youn ki konsène aktivite sa ki rele prefak. Ann Ayiti, prefak la se yon kou entansif ke jèn ki soti nan filo a pran pou l prepare konkou dadmisyon anndan inivèsite l. E pa gen okenn tèks ki regile fonksyonman aktivite sa a. Ò, gen dè milye de jèn k ap soti toupatou anndan peyi a vini anndan Pòtoprens pou prepare konkou dadmisyon anndan UEH a patikilyèman. Nou gen anviwon 15 mil bachelier k ap fini pa ane. Inivèsite Leta ka pran sèlman 3 mil. Donk, jèn yo vle al yon kote pou prepare konkou a. Ò, pa gen okenn tèks ki regile sa pou pwoteje moun sa a pou lè l soti nan filo pou l pa peye twòp kòb, men tou pou asire l ke moun k ap fè kou anndan prefak yo se de moun ki gen de fòmasyon adekwat pou sa. Donk, se plizyè tèks nou depoze, ki gen rapò ak benevola e volontarya pou pèmèt ke jèn yo, yo menm, yo kapab gen eksperyans sa a e yo valide eksperyans sa a. Gen rapò avèk yon estrikti se CNEC, Sant Nasyonal Edikasyon a la Sitwayènte, paske fòk nou mennen yon politik d'éducation à la citoyenneté. Donk se tout eleman sa yo nou touche e nou depoze tèks sa yo e nou kontan nou wè gen de parlemantè ki a bras ouvè chwazi de tèks ki jounen jodi a nan seyans senbolik la nou depoze tèks yo men gon swivi ki pral fèt o nivo de bòd obsèvatwa a avèk kabinè teknik yo pou nou kapab amelyore yo men tou asire n ke tèks yo vote o nivo de seyans yo men pa sèlman vote lè yo fin vote. Lè yo fin pase nan ajennda lejislatif la ane 2018 la, men yo kapab aplike yo e aplike yo nan tout transparans. Epi jan nou te di w li, gouvènman ayisyen an pa anrejistre okenn mò pandan 3 jou kanaval nasyonal la. Nan kad yon konferans bilan premye minis lan reyalize vandredi 16 fevriye 2018 la, otorite yo drese yon bilan pozitif pou reyalizasyon nasyonal ane sa a. John Herby Casséus ak ekip mobil TNH la ap prezante n yon kontrandi, ann swiv. Kanaval Pòtoprens lan reyalize san gwo ensidan, se deklarasyon Premye Minis Jacques Guy Lafontant fè vandredi 16 fevriye 2018 la. Chèf gouvènman an ki t ap prezante bilan pasyèl kanaval nasyonal la di li satisfè de dewoulman festivite yo. Mwen pwofite de lokazyon pou m remèsye tout moun ki ki entèveni nan òganizasyon kanaval la. Dabò komite nasyonal la ki fè yon travay, nèspa vrè, kote ke li mete anbyans nan non sèlman a Pòtoprens, men o nivo dè diferan depatman. M ta renmen remèsye tou de fason spesyal komite lameri de Pòtoprens. E se yon okazyon kanmenm pou m ka felisite mè de Pòtoprens lan. M ta renmen remèsye gouvènman an ki la a. Paske byen ke gen yon komite kanaval, gouvènman an enplike li, nèspa vrè, dan sa totalite nan aktivite sa a e chak ministè nan sa ki konsène l. M pwofite pou m ka di nou se pa sèlman pou kanaval lan ke tout gouvènman an ansanm, men nan tout gwo aktivite k ap fèt. Deja, m ap anonse nou ke nou pral fè yon envantè de tout sa ki te fèt avèk rekòmandasyon e kèlkeswa komite kanaval lan ki genyen pou l ka vini, n ap l ap deja genyen lè rekòmandasyon pou nou ka kab genyen on pi bèl kanaval ankò lane pwochèn, nèspa vrè, paske n ap al itilize erè di pase pou nou kapab mieux nous organiser dans le futur. Ministè Sante Piblik ak Popilasyon pa anrejistre ka lanmò pandan 3 jou gra yo. Selon minis Sante Piblik ak Popilasyon an, Marie Gretta Roy Clément, te gen anviwon 877 kanavalye ki te al pran swen nan diferan pòs medikal ki te sou Channmas la. Nou te genyen 23 anbilans mobilize, plis de 200 sekouris, une centaine de médecins, une centaine d'infirmières, 10 psychologues, des agents de l'IBERS. Nou te genyen plis de 1000 brigadye, brigadye de la protection civile, brigadye de la mairie de Port-au-Prince, brigadye de la délégation de l'Ouest, brigadye de la sécurité publique. Donk se te resous sa yo nou te genyen disponib e nou te genyen 13 pòs mediko sou tout pakou lan ki te idantifye, m sipoze laprès te wè l, pa des pancartes vertes ki te di urgence médicale, ijans medikal an kreyòl. Nou te resevwa 877 moun ki te pase nan PMA sa yo. E bòn nouvèl lan, sè ke 760 moun nan 877 moun sa yo te resevwa swen imedyatman, swa yo te retounen sou pakou kanaval lan oubyen yo retounen lakay yo. E nou te genyen 35 pousan de moun sa yo ki te pase sou PMA yo, yo te pase pou difikilte respiratwa. Rès moun yo te genyen a 90 pousan de twoma minè ki te priz an chaj o nivo de pòs mediko. Sou plan sekiritè, Lapolis Nasyonal arete 76. Brigadye de la mairie de Port-au-Prince, brigadye de la délégation de l'Ouest, brigadye de la sécurité publique. Donk se te resous sa yo nou te genyen disponib e nou te genyen 13 pòs mediko sou tout pakou lan ki te idantifye, m sipoze laprès te wè l, pa des pancartes vertes ki te di urgence médicale, ijans medikal an kreyòl. Nou te resevwa 877 moun ki te pase nan PMA sa yo. E bòn nouvèl lan, sè ke 760 moun nan 877 moun sa yo te resevwa swen imedyatman, swa yo te retounen sou pakou kanaval lan oubyen yo retounen lakay yo. E nou te genyen 35 pousan de moun sa yo ki te pase sou PMA yo, yo te pase pou difikilte respiratwa. Rès moun yo te genyen a 90 pousan de twoma minè ki te priz an chaj o nivo de pòs mediko. Sou plan sekiritè, lapolis nasyonal arete 76. Donk, pou nou menm, e. A 100 pousan. Donk, an gwo, lè nou pran kat aksyon, ki se kat aksyon ke nou pa ka, ki se kanaval lan li menm, an tèm de gwoup miziko e sonorizasyon e atistik, mwen panse o pwennvi finansman ke nou reponn avèk objektif ke nou te bay tèt nou. Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti felisite polisye yo pou konpòtman yo te genyen pandan peryòd kanaval la. Daprè Jean Claude Benjamin, ki se pòtpawòl annaprè IGPNH lan, konpòtman polisye yo kontribye nan reyisit kanaval lan, yo ki t ap fè plizyè kote nan peyi a. Yon ekstrè nan mikwo Rodney Doléan ak Remy Gaudjit. Enspeksyon Jeneral estime ke polisye yo te gen trè bon konpòteman sou tout pakou kanaval la, e sesi pandan tout dire peryòd la, ke se swa a Jakmèl, ke se swa o Gonayiv, egalman a Pòtoprens, depi lè jounen pre-kanavalèsk. Enspeksyon Jeneral te li menm tou deplwaye sètèn ekip sur les lieux, a Gonayiv, a Jakmèl e a Pòtoprens pou ke li te kapab swiv dispozitif ki te met an plas e egalman swiv konpòteman polisye yo sou teren an. Se okazyon pou l felisite ansanm de responsab e egalman ansanm de polisye ki te mete fòs yo, ki te mete disiplin yo pou te kapab pèmèt ke grand manifestasyon sa te on reyisit total. Toutfwa, Enspeksyon Jeneral te konstate kèlke zeka. Se te le ka, pa egzanp, de sèten polisye ki te entèdi pou travèse bann yo an sivil ame, pandan ke yo gen zam yo sou yo. Donk, te gen kèlke ka konsa ke nou te reteni. Pa egzanp, a Jakmèl, te gen 2 polisye ki t ap, anfèt, ki t ap travèse pakou lan, men se malerezman 2 polisye ki t ap soti lan fineray papa yo, e yo te yon jan prese, yo t al eseye travèse. Bon, malerezman, gen youn nan yo ki te agrese fizikman, e zam li te pèdi, donk li te ale lopital pa la swit. Genyen tou o Kap Ayisyen, yon polisye ki t ap eseye travèse bann nan, ki t ap eseye travèse pakou l avèk zam li, e lapolis, direksyon depatmantal la te rive e entèsepte misye. E direktè jeneral Ofis Asirans Aksidan Travay Maladi ak Matènite, OFATMA, Doktè Agabus Joseph, drese yon bilan pozitif sou dewoulman 3 jou kanaval la. OFATMA te angaje yon pèsonèl sante pou te bay blese swen sou stand Premyè Dam Repiblik la. OFATMA te anrejistre 295 ka moun ki blese, pwoblèm respiratwa ak lòt ankò, daprè Direktè jeneral la. N ap envite w swiv yon ekstrè nan deklarasyon l. Si oka ke ou gon moun ansent ki gen pwoblèm, ki vin nan kanaval e ke nou te kapab ba l premye swen, an atandan ke nou refere li nan sant ospitalye ki pi avanse. Donk, nou te gen anviwon on douzèn de li, on dizèn de chèz pou moun ki blese mwen grav yo, e nou te gen yon ICU ki te gen 3 tab ladan kote ke nou te kab fè dè entèvansyon minè. Donk, se tout sa yo ke nou te genyen sou stann Premyè Dam nan akonpaye de OFATMA. Sou stann OFATMA espesyalman, nou te anrejistre pandan 3 jou pandan 3 jou gra yo, 295 ka. E pami lèkèl te gen 115 ka ki te se de pwoblèm respiratwa, nou te gen 19 ka ki se kriz dasm, sa nou rele opresyon, e nou te gen 2 ka plè pa am a fe. Nou te gen 16 ka pa plè pa am blanch, nou te gen 85 ka chòk dirèk, 10 ka twoma òtopedik, 34 ka ki se ot. Sa nou rele ot nan, se moun ki vin nan kanaval ki gen tansyon, ki soufri tansyon, sik e ki bwè alkòl e ki bwè bwason enèjizant yo. Donk se li nou klase nan ot. E nou te gen 13 timoun ki te egare. E nou te anrejistre yon sèl ka de fanm ansent. Donk nou pa t anrejistre okenn mò. Sa nou ba l chif pou stann premyè dam nan ke OFATMA t ap ba l apui medikal. Lòt sijè nan jounal lan pou jodi a, Fondasyon Ayisyen k ap travay kont kansè lakay timoun òganize vandredi 16 fevriye a yon jounen konsiltasyon nan lopital Sen Damyen. Se te okazyon pou plizyè dizèn timoun fè dyagnostik epi jwenn konsèy. Aktivite sa fèt nan kad komemorasyon Jounen Entènasyonal Kansè Timoun ki selebre chak 15 fevriye, daprè doktè Pascal Gassin, responsab sèvis onkoloji lopital Sen Damyen. N ap envite w swiv yon ekstrè nan mikwo Esaü Orélus ak Michou Joseph. Aktivite sa se pou nou montre sosyete an, pou nou montre tout paran timoun ki atenn de kansè, tout timoun k ap soufri a kansè, ke yo pa pou kont yo, ke gen yon kote nan peyi an ki dispoze e disponib, ki gon staff ki pou akeyi yo, ki pou ankadre yo, k ap ba yo dyagnostik, k ap ba yo yon tretman adekwa avèk maladi kansè ke yo genyen an, ke y ap soufri. Sou chak 100 000 timoun de plis d'1 an, gen 14 k ap soufri maladi kansè, ok? Sa se estatistik entènasyonal. Men pou sa ki an rapò avèk peyi Dayiti, chif yo alarman, paske dans les 5 prochaines années, nou ta sipoze genyen 500 nouvo ka de timoun k ap devlope, oubyen plis, ok, 500 nouvo ka ou plis de timoun ki kab devlope e k ap rive isit lan, bò isit lan, avèk maladi kansè. Maladi kansè lan, tankou mwen di toutalè an, li pa gen laj, li pa gen sèks, li frape tout moun. Sèl bagay mwen ka di nou, e moun k ap fè rechèch lan domèn lan, yo di ke 5% de timoun avèk kansè, li gen yon koz jenetik ereditè. Sa sa vle di? Sa vle di genyen ou swa papa, ou swa manman transmèt timoun nan jèn nan, oubyen tou lè de ka transmèt timoun nan jèn nan, e ki fè ke lan yon moman done, e sou enfliyans de anpil sikonstans, timoun sa rive devlope maladi kansè. A laj de 12 ans, mwen te gen vant mwen ki t ap monte, m pa t konn sa l te ye, t al lopital avè m, epi yo te aprann mwen ke m te gen yon kansè. Epi yo te vini la avè mwen, m te swiv chimyoterapi, e m te, cheve m te tonbe, tou sa. Kounye a la, mwen geri de kansè la. Mwen, li te trè difisil, men erezman fanmi m te kote mwen, t ap ede m. Mwen pa t ka kenbe kò m, mwen te gen vomisman, dyare. Vire tounen mwen te gen tèt vire. Donk li te enpe difisil pou mwen. Vwala zanmi TNH, se moman n ap pase nan paj piblisitè a. N ap envite w rete avèk nou, n ap tounen nan yon ti moman. Toute la gamme des véhicules utilitaires Chevrolet. N300 Passenger Van, Pick-up et Cargo. For me, for you, pour tous vos petits et grands besoins. Chevrolet, solid kou wòch. Nan Alternative Insurance Company, nou toujou ap chèche mwayen pou nou ba w sekirite ou bezwen pou fè lajan w grandi. Kounye a, nou ofri asirans vi inivèsèl ki se yon asirans ki pèmèt ou sere lajan tou. Asirans vi pwoteje w ak fanmi w nan zafè depans pou lantèman, frè lekòl, ipotèk pou kay ou ak lòt dèt. Yon pati nan kòb ou peye pou asirans vi a rete nan yon kont espesyal kote l ap fè enterè epi lajan w ap grandi chak jou. Ou ka itilize lajan ki sa w si gen ijans lopital, frè edikasyon, amenajman kay ou oubyen vwayaj. AIC kreye asirans vi inivèsèl pou tèt nou ka poze lè nou asire lavi nou, fanmi nou, ak byen nou, menm si ta vin gen gwo depans ki pou fèt tanzantan. Gras a asirans vi inivèsèl la, AIC toujou kontinye pran devan nan domèn asirans ann Ayiti paske l ap travay pou l pwoteje w epi pou l kenbe konfyans ou. Aktyalite a pral pouswiv sou TNH. Mèsi pou fidelite w ak atansyon. Plizyè jou aprè dife ki te eklate nan mache Ipolit la nan lannwit 12 pou louvri 13 fevriye a ki lakoz anpil machandiz boule, machann ki pèdi komès yo kontinye vin nan mache a. Machann sa yo di yo vini nan lespwa pou jwenn èd bò kote otorite yo pou yo kapab rekòmanse aktivite yo. Yon kontrandi avèk Rachel Saint-Fort ak Henry Robert Chély. Machann pwodui alimantè, fo cheve, pil elektrik, rad, se pami divès machann ki reyini chak jou nan mache an fè pou mande akonpayman gouvènman. Machann sa yo ki fè konnen yo pèdi tout machandiz ak lajan yo nan dife ki boule mache an fè a, eksplike yo lage de bra pandye. Depi lendi swa m kite mache a, nan madi maten lè m vin ap jwenn mache a boule, konsonmen an sann, m pa twouve. M pa jwenn, m pa twouve yon brat. Tout sòt, tout sòt de, tout sòt de machandiz. Kisa yo vle pou yo ta fè pou nou? Si yo te ka parèt nan mache a, prezidan te ka vin parèt nan mache a, l fè tout machann chita sou tab li, li te ba nou yon bagay, epi nou t ap degaje nou ankò, nou gen pitit, nou gen tèt nou, e nou gen yon fwaye, e nou pa gen yon goud, paske menm komès, menm lajan komès la boule ankò nan komès la. Paske mwen m t ap vann panye, bagay kivèt, tout bagay pou kay, pwodui kosmetik, bagay sa yo nou t ap vann, tout bagay sa yo nou t ap vann. Yo anndan. Bagay nou, kounya nou vini, tout bagay nou pèdi nèt, nèt, nèt. Pa gon machann ki sove anyen, anyen, anyen anndan sa. Sa nou ta renmen? Nou pa ka chita, nou gen timoun lekòl, nou gen timoun inivèsite, nou gen lajan nou dwe, nou gen komès nou achte kredi, se kredi n achte yo. Nou konnen vi a kouman vi a ye. Nou pa gen nan men nou. Yon sèl bagay m ta renmen pou responsablite a ta pran sa an chay pou machann yo. Gen mayo, chemiz, pati rad la nèt, tout nan ling nan, tout ling nan nèt, tout moun sinistre. Mwen, mwen dwe yon pakèt kòb la Sendomeng pou m al peye, m poko ka al peye yo. Yo boule la, tout bagay yo, m pa gen okenn espwa, m pa gen anyen k ret nan men m ankò. Nan anviwònman pati ki boule nan mache a, gon veritab chantye kote plizyè bòs ap travay pou fè treto pou yon seri machann ki pèdi machandiz yo nan lide pou yo pa pèdi plas yo. Daprè temwanyaj bòs sa yo, yo vin pote sipò yo bay machann yo, sa k ap pèmèt yo rantre kichòy. Nan mache a, nou vin nan mache a, se konkou nou pote avèk machann yo, nou vin ede yo fè treto pou yo kapab degaje yo. Alò, se pa yon kòb nou pran nan men yo, se degaje n ap ede yo pou nou, pou yo fè aktivite a. Sa yo te genyen nan men yo rezèv, malgre tout afè yo boule. M pa evalye kantite jou m kapab bay paske ou konnen fò w fè aktivite pou met nan pòch la tou. Tout moun ki pèdi bagay yo, rete an silans, sa vle di rete avèk menm kwayans lan ke Letènèl kapab konbat pou yo, epi otorite yo tou pou yo fè plis efò, paske si otorite yo te gen opòtinite, m panse dife pa t ap fè tout ravaj ke li te fè a. Se yon tab yon kliyan ban mwen fè pou li, mwen senpleman ap fè tab la. Tout sa k ap pase yo, yo fè m mal, men mwen pa konsène ladan yo, ke se ke mwen pa di anyen, men frè pou frè, sè pou sè, tout bagay yo, y ap fè, moun k ap fè bri yo, yo pa konsène anyen pi fò ladan yo. Vrèman moun ki viktim yo, yo rete y ap gade, yo konsole paske twòp bri yo pa ka pale pou tèt yo. Nou rete la, n ap tann yo. Ok, dènye mo m ta va ajoute, kontinye avèk kliyan ki fè defisi yo pou nou wè sa nou kapab fè pou yo paske pifò moun ladan yo se eskont. Yo gen pwoblèm, tèt yo cho. Ede yo nan mezi ke nou kapab. Se sou prezidan Florvil Hyppolite mache a te konstwi. Pati nò mache a te boule an 2008, li te sibi gwo domaj nan tranblemanntè 12 janvye 2010 la, Digicel te rekonstwi l pou yon montan 18 milyon dola ameriken, li inogire an 2011. E komisyon entèministeryèl ki fòme pou trete dosye viktim mache Ipolit la kòmanse travay pou rive dedomaje machann yo. Minis kondisyon fanm ak dwa fanm nan Eunide Innocent fè konnen, an atandan pwosesis idantifikasyon machann viktim yo fini, ministè kondisyon fanm nan tèt kole ak ONAFANM epi Kès Asistans Sosyal, CAS, ap kòmanse distribye anvlòp bay machann viktim yo pou pèmèt yo reponn ak bezwen ijan yo. Eunide Innocent ap reponn kesyon Sabine Jean Etienne ak Jean Naël Duvernay. Nan atravè òganizasyon ke nou te voye anndan mache an avèk kowòdonatris yo, yo jwenn plizyè moun, dè jèn fanm ki anndan mache a, ki se de etidyant ke yo te ye. Gen plizyè, gen 2 nou jwenn ki di nou ke yo anndan fakilte de dwa, e se pa dwa leta ke yo ye, se ekòl ke yo peye. E ke yo di nou se atravè ke biznis yo fè anndan mache an ki pèmèt yo peye lekòl yo. Gen de paran nou jwenn tou ki montre nou kanè, yo di yo te gen kòb anndan mache an ke yo te sere, paske yo pa vle al lakay yo avèk lajan pou yo pa pèdi l oubyen pou yo pa itilize l a d'autres fins. Yo di nou ke kòb sa yo, yo pèdi l. Donk, dan limedya, kisa ke n ap fè? Dayè, an plis de tou sa, ou konnen gen moun, se au jour le jour ke y ap viv. Yo pa ka tann, moun sa yo nan sa nou rele operasyon pa ka tann. E nou di l ke, kòm prezidan repete l, n ap fè sa ki rele boukanten tann bouyi. Sa vle di ke se ap, se pote yon asistans imedya bay moun sa yo. Pa egzanp, jèn demwazèl sa yo ki di nou yo te nan fakilte de dwa. Aprè midi ankò, mwen gen pou m kab rankontre ansanm avèk yo, oke, pou nou ka wè kòman ke nou kab ede yo pou yo ka peye lekòl. E gen de moun nou oblije, nou te gentan chita avèk CAS, nou chita tou avèk ONAFANM, pou nou wè si nou kab jwenn yon ti anvlòp pou nou kab remèt moun sa yo, pou ke an atandan ke gran desizyon ke Leta ap pran, ke gouvènman ap pran, li fè l, men nou bay moun, n ap bay moun sa yo yon ti anvlòp ki kab pèmèt yo subvenir a bezwen yo an atandan ke les grandes décisions. Lis ke yo pral ba nou an, nou menm nou pral sur le terrain. Paske, anfèt, chak espas yo te genyen, yo gen yon nimewo ki idantifye yo. Oke? Sa vle di fòk moun nan vin nan espas la pou nou wè èske se la efektivman moun nan te ye, l te la, epi moun ki akote yo a tou ap idantifye nou. Paske nou konnen ke chak fwa sa pase, gen de fos lis k ap sikile. Lè vrè benefisyè gen ladan yo, se pa tout ki konn benefisye. Men sèt fwa nou di ke n ap mennen ankèt, n ap fè sou ankèt tou pou jisteman pou ke lè vrè benefisyè se vrè viktim yo ke yo dwe ye. E sipò ke n ap pote a, nou p ap tann lis lan vin jwenn nou. Paske mwen di w ke gen de moun ki dan de bezwen imedya. Nou pa ka tann. Gen moun ki, depi machandiz yo fin brile, yo pa kab manje. E nou menm kòm Leta, dwa nou, responsabilite nou, se akonpaye moun yo, ba yo asistans ke yo merite. Nou di w ke n ap chèche de ti anvlòp pou nou kab remèt yo momantaneman, pwovizwaman, an atandan gran desizyon yo pran. Epi jan nou te anonse li, Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti prezante vandredi 16 fevriye a ansanm aktivite yo reyalize pou ane 2017 lan. Nan okazyon yon konferans pou laprès jodi a, pòtpawòl annapre IGPNH lan, Jean Claude Benjamin pale sou seri plent enspeksyon an resevwa pou mwa janvye 2018 lan. Yon kontrandi avèk Rodney Dorléan ak Remy Godjit. Nan kad entèvansyon Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti fè pou ane 2017 pase a, li trete yon total 877 dosye. Pami yo, 804 plent dirèk, 48 plent ki sòti nan divès direksyon depatemantal, epi li reyaji sou 25 ka. Ankèt ki te louvri pou 877 plent sa yo te o nonb de 854 dosye ki te siyen e anvwaye o direktè jeneral, yo te o nonb de 809 pou lane 2017. E te genyen tou 2 demann de reyentegrasyon ki te apwouve, gen 3 demann ki pa t apwouve. Plent ke n te resevwa yo, yo te anfèt pou dè alegasyon diferant, pa egzanp, agresyon, e kou e blesi, menas, vyolans. E te genyen tou 27 plent pou abi dotorite, te gen pou abi de konfyans egalman. Te genyen 7 plent pou deni dangajman, te gen 69 plent pou dèt. Donk se antwot sètèn nan plent ke n te resevwa yo pou lane 2017 la. E genyen 22 tou ranfòseman defektif. Nou estime gen kèk kote, gen kèk bagay ki rive, se paske efektif nou te two fèb. Donk nou rekòmande pou yo ranfòse efektif sa yo. Pòtpawòl annapre IGPNH la, Jean Claude Benjamin, pote esplikasyon nan okazyon an sou fason ankèt yo repati pa rapò ak ansanm dosye enspeksyon an resevwa. Acte d'enquête ki te reyalize pa rapò a dosye sa yo ki te louvri, yo te o nonb de 7219. Donk 7219 acte d'enquête pou les 804 dosye ki te louvri nan enspeksyon jeneral. Ak dankèt sa yo, yo repati konsa, 1777 konvokasyon, 1852 odisyon, 333 ankèt de vwazinaj, 368 envitasyon, 305 konfwontasyon, 133 medyasyon, 135 mezi konsèvatwa, te genyen tou 39 mezi dizolman. Komisè Jean Claude Benjamin pale tou sou inisyativ IGPNH la pran pou felisite epi onore polisye pou bon konpòtman yo afiche nan kad egzèsis travay yo pou ane 2017 la. Enspeksyon Jeneral te rive fè 119 felisitasyon, sètadi 119 polisye nou te estime, alò lè direksyon depatmantal yo estime ke mesye sa yo merite, alò mesye dam sa yo, yo fè djòb yo avèk yon sètèn elegans, avèk yon sètèn pwofesyonalism. Donk, yo te rekòmande aske te genyen 119 moun ki te jwenn lèt de felisitasyon. Genyen tou, 3 plak donè ki te atribiye. Plak donè sa yo, se te LUDMO nan nò, nan nò, te genyen Brigad dentèvansyon BI nan Kap Ayisyen, te genyen tou tout lekip de la sikilasyon nan Kap Ayisyen. Pou mwa janvye 2018 la, Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti deja resevwa 52 plent. Yo reyalize, nan ka sa a, 525 ankèt nan lide pou bay satisfaksyon ak pleyan yo. Epi zanmi TNH n ap fè w konnen se demen samdi 17 fevriye a, fineray Ronald Semelfort ap chante nan legliz Sen Pyè Petyonvil apati 9 è 30 nan maten pou rann ansyen direktè Sant Nasyonal Metewoloji a yon omaj. Aswè a n ap pèmèt ou retounen sou lavi Ronald Semelfort. Repòtaj Hansy Mars. Ronald Semelfort fèt nan komin Sen Lwi di Nò nan depatman Nòdwès. Apre klas primè li nan Sen Lwi, li rantre Pòtoprens pou vin kontinye klas li nan kolèj Woje Anglad ak Sant Etid Segondè. Yon fwa li fini ak klas filo, li pati pou vil Monreyal kote li ale nan inivèsite pou al etidye jeni ak fizik. Nan lane 1983 ak 1984, li retounen nan peyi Dayiti. E depi lè sa, li konsakre lavi l nan pataje konesans epi sèvi peyi l. Lè l rantre o Sant Nasyonal Metewoloji, li te, kòm se kòm metewològ li te antre. Pa la swit, lè w di metewològ, donk li fè previzyon, donk, men plis moun te vin konnen pwofesè Ronald, se, dizon, aprè lamò de kapitèn Renan, donk li te envesti l afon nan Sekretarya Pèmanan Jesyon Risk e Dezas, donk nan sitou patikilyèman lòske genyen yon pètibasyon siklonik ki gen pou pase, donk se li menm ke menm lè sant lan te aktif sanse bò kote li, pou founi l enfòmasyon yo, men se li menm ki te toujou nan pwennprès yo, se li menm ki toujou fè lepwen avèk ansanm DPC, avèk estrikti sekretarya pèmanan lan pou pèmèt ke enfòmasyon yo ale pi lwen. Donk, nan sans sa a, m panse ke se yon travay kolosal li te fè pou vilgarize, valorize meteo an Ayiti, byen ke nou konnen se pa yon syans ke tout moun konnen, men kanmenm, lòske y a katastwòf, y a sitiyasyon difisil, Se toujou enjenyè Ronald ke ou toujou wè devan. Se li menm ki te toujou devan lasèn nan, nan sans sa a, pou pèmèt ke enfòmasyon metewolojik yo ap sanse ale pi lwen. Pwofesè nan fakilte syans, nan fakilte agwonomi ak medsin veterinè, Kaptenn, jan anpil moun renmen rele l, te bay relasyon moun ak moun anpil enpòtans nan lavi l, sa ki te rann li popilè nan tout espas li frekante. Moun tout moun, sansib, toujou pare pou ede, se mo ki vini pi souvan nan temwanyaj yo. Bon, Ronald se yon nèg ki trè serye, se yon nèg ki respekte, respekte moun, yon nèg ki trè jovyal, ki renmen travay li, ki toujou disponib, toujou disponib pou lameteyo. A nenpòt moman, kenpòt lè, gen yon pwoblèm, ou rele Ronald, w ap twouve Ronald, e l ap pote apò l ba nou. Oken repwòch, m pa gen oken repwòch m ka bay kont Ronald. te gen yon bann abitid avèk tout anplwaye. Nou te kapab di ke mwen menm, kote ke m te plis retwouve m kay Ronald, se sa sensibilité humaine. Donk, se yon moun ki trè sansib sur le plan humain. Donk, paske m raple m byen, lòske gen 2 anplwaye ki te sanse mouri, se mwen menm menm ki te aprann li nouvèl la, e li vrèman pa t ka kenbe li, se pou l te di, bon, vwala, Marcelin, ou pa ta sipoze aprann mwen nouvèl la konsa, epi sa te vrèman afekte l. Donk, sa vle di ke se yon moun ki vrèman gen yon kote imen. Ronald C. Melfort se papa 2 pitit gason. Se nan lane 1953 li fèt. Apre yon malèz lakay li, kaptèn mouri sou wout pou ale lopital jou vandredi 2 fevriye 2018 la ak 64 lane sou tèt li. N ap raple w ke ekspozisyon kò Ronald C. Melfort prevwa pou 9 è 30 epi seremoni lantèman ap demare vè 10 è 30 nan legliz Sen Pyè Petyonvil. Yon fwa ankò, TNH ap prezante senpati l bay tout moun dèy sa lage nan lapenn. N ap tounen nan paj piblisitè a pou kounya. Nou tande sa w mande e n ap retire tout limit. Paske lè w pèdi sa w fin peye a, sa pa bon menm. Koulye a, zafè pèdi data ak minit la fini. Se sèl Digicel ki ba w rollovè ilimite sou data ak minit ou. Annik renouvle plan gwo lo ou a avan li ekspire epi kenbe tout sa w fin peye. Pa janm sot pèdan ankò. Al sou aplikasyon My Digicel la koulye a epi achte plan gwo lo pa w la. Digicel. Aww. Au service de la communauté, l'Université épiscopale d'Haïti, composée de 10 facultés, vous offre un programme de licence en 4 ans. Sciences informatiques, faculté de médecine en 7 ans et des sciences de la santé. Les étudiants en médecine ont à leur disponibilité l'hôpital Sainte-Croix de Léogâne qui assurera leur stage et service social. Sciences administratives dont la gestion des affaires et les sciences comptables. Faculté des sciences de la communication et des relations publiques. Sciences de l'éducation, sciences religieuses et celle des sciences agronomiques en 5 ans. Sans oublier ses facultés affiliées en province, dont la faculté des sciences infirmières et sciences de réhabilitation à Léogâne et Business and Technology Institute dans la ville des Cayes. Il existe également un programme de master en sciences informatiques à Port-au-Prince et en sciences infirmières à Léogâne. À l'UNEF, les cours sont dispensés par des professeurs haïtiens et étrangers chevronnés et qualifiés. Les inscriptions sont en cours jusqu'au mois d'octobre. L'UNEF, qui vous offre une nouvelle session tous les 5 mois, confirme que l'éducation sous toutes ses formes et à tous les niveaux est l'un des plus puissants outils à notre disposition pour effectuer les changements nécessaires permettant de réaliser le développement durable. Passez au numéro 14, rue Légitime Champ de Mars, à côté du musée d'art, ou composez le 33 12 75 58, 31 21 86 61, 22 27 79 62 et 22 26 87 52. L'Université épiscopale d'Haïti pour mieux vous servir. Se la n ap mete yon bout a jounal lan pou aswè a. Anvan nou ale, n ap raple w pi gwo pwen yo. Okenn mò pa anrejistre pandan 3 jou kanaval Pòtoprens lan. Gouvènman drese yon bilan pozitif sou reyalizasyon kanaval nasyonal lan ane sa. Komisyon entèministeryèl ki fòme pou trete dosye viktim mache Ipolit la kòmanse travay pou rive akonpanye machann yo. Ministè kondisyon fanm ak dwa fanm nan tèt kole ak ONAFANM epi kès asistans sosyal ap kòmanse distribye anvlòp bay machann viktim yo nan jou k ap vini yo. Obsèvatwa Nasyonal Jenès Ayisyen remèt bay palman ayisyen an vandredi 16 fevriye a yon ansanm avan pwopozisyon lwa. Daprè vis prezidan afè administratif chanm depite a, Myriam Amilcar, plizyè palmantè pral travay sou ansanm tèks sa yo. Lapolis arete 2 moun nan Konatel nan moman yo te vin pote lèt demand sibvansyon nan enstitisyon sa sou non premyè dam repiblik lan Martine Moïse. Chèf pakè tribinal sivil Pòtoprens lan mèt Clamé Ocman Daméus pa revele idantite 2 moun sa yo pou pa antrave ankèt la. Fondasyon Ayisyen k ap travay pou kont kansè lakay timoun òganize vandredi 16 fevriye a yon jounen konsiltasyon nan lopital Sen Damyen. Se te okazyon pou plizyè dizèn timoun fè dyagnostik epi jwenn konsèy. Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti prezante vandredi 16 fevriye a ansanm aktivite yo reyalize pou ane 2017 la. Mèsi tout moun ki t ap swiv jounal TNH pou jodi vandredi a. Deja nou swete w pase yon trè bon wikenn. À bientôt.